Sa k ap fèt, sa k ap fèt guys, Kalouti nan kay la. Mwen tounen back ak yon new video pou nou. Nan video sa, sa m pote, sa m vin di jodi a nan video sa guys. Nan video sa, mwen vin pale w de fwaye k ap mal mache. Anpil fwa ou nan fwaye, ou avèk yon gason, ou avèk yon fanm nan fwaye a, bagay yo pa konekte, akò a pa fèt. N ap viv nan kay la se vre, men bagay yo ap mal mache. Swa ke depi w wè bagay la ap mal mache konsa se paske nèg la se pa t fi sa l te vle oubyen fi a e pa t nèg sa l te vle. So fò souvan sa rive, anpil fi rive tonbe anba yon nèg yo pa renmen, anpil gason tou rive tonbe anba fanm ke yo pa renmen. Men ou pa konnen ki sikonstans ki pèmèt ke 2 moun sa yo ansanm. So guys, sa ke m ap di nou, depi ou remake, Depi ou remake ou wè ou tonbe nan yon relasyon konsa, ou mèt konnen ou pral soufri. Ou pral monte le ciel par do. Tankou jan chante a di, M a fè w monte le ciel par do. Pral fè w bay tout ti dlo nan kò w tankou sodo. So, guys, depi w nan yon relasyon konsa, konnen ke w pral monte le ciel par do, paske bagay la p ap byen mache. Ni fi a, ni gason an. Sa k pase? Dèfwa, se pa fi sa a nèg la te renmen vre. Se pa gason sa a fi a te renmen vre. Se yon bagay ki fè yo vin ansanm, swa enterè. Epi men ki jan fi sa a vin retwouve l ak nèg sa a, nèg sa a vin retwouve l ak fi sa a. Sa w tande a la, s on soufrans nètale. Sa fèt toutan, de moun ki pa renmen tout bon vre ansanm. Men aprè, youn konn vin renmen lòt, epi yo fòme yon bèl fwaye. Yo fòme yon bèl fwaye kote ke yo fè pitit, yo elve pitit yo trè byen, yo viv trè byen. Men, konsa tou, lè w tande fanm nan di w, se pa t nèg sa m te vle, nèg sa se pa jan de nèg ki pou te mari m. Lè w tande nèg la di w, se pa jan de fanm sa m te vle pou fwaye, pou vi m, pou m t al viv avèk li nan kay, pou m te fè yon fwaye bon. Depi w tande pawòl la pati konsa, pral gen soufrans. Se kòmsi se yon gè ki pral leve nan mitan moun sa yo. E sitou si yo gentan gen pitit. Bagay la dechennen. So, lè nèg la al travay, w ap wè l pa menm anvi rantre nan kay la. Paske l santi lè l nan kay la kè l pa kontan. Se pa lavi l ye. Li pa kontan, li pa happy. Konsa tou fi a tou dèfwa lè fi a al travay, l ap amize l avèk zanmi li, paske lè l nan kay la kè l pa kontan, se pa nèg sa l te vle. Men why n ap fòse? Hein? Pa fòse. Ou pa dwe fòse yon relasyon ou wè k pa ka mache. Konnen ke toujou gen yon dezyèm chans. Si w avèk yon nèg ou wè sa pa ka mache, pa fòse l rete. Si w avèk yon fi tou ou wè sa pa ka mache, pa fòse l rete. Menm lè dèfwa nou gentan gen pitit, bagay yo gentan rive yon jan lwen. Men, tanke nou youn ap soufri avèk lòt, bagay la pa ka mache byen. Ou pa konnen lè w fòse l la, li vin pi mal. Li vin pi mal lè w fòse l la. Li vin pi mal lè w fòse l la. E se kòmsi m ta di ke se yon pwa ou mete sou konsyans ou, ou mete sou lestomak ou. Lè ke w fòse yon nèg ret avè w, ou fòse yon fanm ret avè w, se yon pwa lou ou depoze sou lestomak ou. Paske, vrèman vre, p ap janm gen yon kè kontan, p ap janm gen yon happiness. So guys, An nou konnen kisa n ap fè, kijan nou vle jere fwaye nou, vle jere vi nou. Toujou bat pou renmen ak moun ke w renmen, ak moun ke w vle. Men m pral di w yon bagay la a. Fò souvan, nèg ou wè w renmen anpil la, nèg ou wè w damou an, ou fou pou li a, nèg sa p ap vin fè anyen pou ou non cheri. Nèg sa p ap vin rete pou l sèvi w, pou l sèvi w yon bon mari non. Nèg ou wè w damou, ou wè w fou pou li a, ou mèt konnen ke se yon moun ki pral vin pase nan vi w tankou dlo alimèt pase fouch! Met sa byen nan tèt ou. A nèg ou pral fè vi w la, a nèg ki pral mari w la, konnen ke se yon nèg ou pral aprann renmen l. Ou pral aprann konnen l. Ni ou menm tou gason, ou pral aprann konn fanm sa a, ou pral aprann renmen fanm sa a, ou pral fè de fanm sa a madanm ou. Men sa ka rive ak moun ou t ap viv la, ou pa t renmen l vre, pa t gon vrè amou, bagay la pa t ap mache. Ok, nou chak te gen defo ki pa t konpatib. So, nou pa ka kenbe l, nou oblije lage l. Guys, se tout sa m te pote pou nou, m p ap rete. Pòte nou byen, a la pwochèn, n ap wè nan lòt videyo. Tchaw tchaw, se te Kalouti. Bye bye! Bye guys.